Bòn fèt drapo malgre tou. Bòn fèt drapo kanmenm ak tout Ayisyen, kèlkeswa kote yo ye sou latè. Non pa mwen se Hugues Reynaldin Lubin. Wi, n ap di yon bòn fèt drapo ak tout ipokrit ki patisipe pou mete peyi sa a kote l ye jounen jodi a e k ap tann chak lè 18 me pou yo di nou bòn fèt drapo, yo tout fyè yo se Ayisyen, men yo bliye si yo travay pou ba nou sa nou gen la a jodi a. On leta lawont, on peyi sal, on jenès ki k ap, k ap, kòm nou pa gen mo pou n ta di pou jenès sa a. On bòn pati ladan yo, on bòn pati nan jenès la, byen antandi, sove kite peyi a pou al echwe Chili, Brezil, e tout kote sou latè. Genyen ki gen chans pou yo rete, gen lòt yo pimpe vini. Pa twò lontan n te wè gwo avyon ameriken ki t ap depoze kèk ladan yo, 36 ladan yo nan èpòt Pòtoprens. N ap di bòn fèt drapo ak konze ki travay, ki kraze peyi sa a, e ki ame jenès la jis nan dan, epi pou fè youn ap touye lòt, espesyalman sila ki nan klas mwayèn, swadizan klas mwayèn nan, paske sa pa egziste prèske ankò, epi sila k ap degaje yo nan dyaspora a pou yo wè si y a viv, si y a sove, ebyen se yo menm anpil fwa ki viktim nan eta lawont sa. Bòn fèt drapo a ou menm ki te prezidan, ki pa t janm travay pou fè lonè peyi Dayiti devan etranje yo. Bòn fèt drapo a ou menm Ayisyen ki te minis oubyen ki minis, ki pa tande larezon, ki pa tande, k pa wè eta peyi a ye, men depi etranje pase nou lòd, epi sa va. Bòn fèt drapo. Paske m pa konnen ant mwen avè w de ki drapo n ap pale. Èske se drapo esklav yo te batay pou te ba nou yon tè e ke yo te di pèsonn etranje pa gen dwa vin fè sa yo vle sou sòl sa a? Oubyen èske se drapo pa w, drapo kòripsyon nan ke w moute anndan peyi a, drapo chak kontra pou bay yon moun pou fè yon travay anndan peyi a, ou gen yon komisyon lawont 17 otè? Drapo ki fè w pa janm konstwi yon lekòl, drapo k fè nou pa gen lopital, èske se drapo sa w ap pale? Si se sa, m ap di w bòn fèt drapo. Men si se drapo esklav yo te batay pou nou an, n ap di ou ba drapo pa nou an li an bèn. Drapo pa nou an li an dèy. Wi, li an dèy pou fanm k ap akouche atè nan lopital jeneral. Drapo pa nou an li an dèy pou lopital Ezayi Janti, sa yo rele Chansrèl, ki an movèz eta, lopital ki prèske bay pifò fanm, pifò fanm k akouche nan Pòtoprens. Se la, drapo pa nou an li an bèn, nou pa ka fete l. Non. Drapo pa nou an, li an dèy. Wi, drapo pa nou an, drapo esklav Desalin te mouri kite a. Non, se yon drapo k an dèy. Li an dèy, l ap kriye, l chire, l depafini lè l ap gade eta jenès la ap grandi san moralite, san vizyon, san pèsòn. Drapo pa nou an l an dèy. Men, ou menm k ap fete drapo jodi a, m ta renmen w di m ki drapo? Èske se drapo ensekirite ke yo enstale nan tout geto ak vil pwovens nou yo? Si se pou sa, m ap di w bòn fèt drapo. M ta renmen w di m de ki drapo w ap pale? Èske se drapo ki fè jouk jounen jodi nou pa gen yon kote, yon stasyon tren? Nou leve depi se ray. De ki drapo n ap pale? Nou retire pwòpte nan Pòtoprens, nou mete fatra tout kote. dlo santi nozeyabon ap degaje. Se de drapo sa a n ap pale. O, bòn fèt drapo! Se yon fason espesyal pou m di w bòn fèt drapo. Wi, ou menm entèlektyèl k ap kore sa k ap fèt yo la ak nan tout radyo k ap radote fè moun konprann sa k ap delivre a la li bon. N ap di w bòn fèt drapo, bòn fèt drapo salopriti, kòripsyon, bòn fèt drapo mechanste, lamizè, grangou, bòn fèt drapo Latibonit ki pa ka pwodui diri. O wi, bòn fèt drapo! M swete w bòn fèt. Men, Ayisyen enkonsekan, ou pa ka fete drapo jodi a. Ou pa ka fete drapo pandan lapolis la depan de lòt peyi. Ou pa ka fete drapo pandan ou pa gon lame solid ki kanpe nan peyi a. Ou pa ka fete drapo pandan lame w pa an sekirite. Ou pa ka fete drapo pandan ou pa ka kontwole fwontyè w. Nou p ap fete drapo, ann pa ann sispann a ipokrizi a, ann pa bay tèt nou manti, nou pa gen drapo pou n fete nan moman. Wi nou gon bèl drapo, bèl drapo ble wouj ou nwa e wouj, jan w vle, jan w ta vle rele l, men nou gon bèl drapo piske nou gon bèl istwa. Men istwa nou an li an dèy, l ap dòmi tou. Wi, se yon istwa, se yon istwa k ap dòmi. Yon jou l gen pou l reveye, yon jou l gen pou l leve kanpe, yon jou n ap jwenn yon Desalin, n ap jwenn yon Kapwa Lamò k ap sòti nan Nò. Wi, yon jou, n ap gen pou n fete drapo. Men gen kèk tan n sispann fete drapo. Fete drapo, se pa 18 me. Fete drapo, se retounen a enstriksyon sivik e moral. Se fete drapo, se grandi jèn nou yo pou yo konnen teritwa sa a, tè sa a k rele Ayiti a, se pou li pou yo mouri. Fete drapo vle di Ayisyen ki ale deyò, k al chache lavi, y al etidye lè yo pou yo tounen, pou moun pa bare yo, pou yo ka tounen vin sèvi peyi a. Lè sa a, n ap fete drapo tout yon ane. Fete drapo vle di pou n pa egzile tout pitit peyi a de fason modere, de fason tanpere, de fason cool, si n t ap pale anglè. Men de ki drapo n ap pale m jodi a la? M ta renmen ou di m de ki drapo. Hum, Bondye papa. Kiyès ki Ayisyen? Kiyès ki bon drapo? Kisa ki bon drapo nou an menm? Kiyès ki Ayisyen? Kisa Ayisyen ye? Èske Ayisyen egziste jodi a? Si l egziste, pale m de li. Èske s gon yon Ayisyen pèsonèl, paske anpil moun lè yo moute sou pouvwa, yo vin regle aktivite klik, aktivite zanmi. Nèg la, zanmi l prezidan, li pa gen ankenn pòs nan leta, machin ofisyèl anba dèyè l, lapolis ap ba l sekirite 24 sou 24, pandansetan popilasyon an lage san yon ajan 1. Men n ap pale m de drapo. De ki drapo n ap pale m? Antoulèka, nan de drapo yo, drapo fyète k ap dòmi an, drapo lavi a, drapo premyè pèp nèg ki endepandan, ki moutre moun gou libète a, ebyen drapo sa l ap dòmi kèk jou, piga n bay tèt nou manti. Moun ki renmen drapo sa yo, fò n kòmanse touse ponyèt nou pou n di kisa n ap fè. Si w se entèlektyèl, fò w kòmanse panse byen. Si w gen gwo ponyèt, ou gen gwo bibit, fò w di kòman w ap antre nan batay drapo sa a. Alò, pou sila k ap piye, souse, kraze, san lopital, san dispansè, san anyen serye k ap regle anndan peyi a, n ap di moun sa yo bòn fèt drapo, men kenbe drapo lawont yo a, paske nou pa konn ki drapo y ap fete. Alò, bòn fèt drapo.